zile lou. Ti nèg andeyò pral sot Ayiti la pou l antre isi. Lè l antre vin jwenn mwen nan ti bout joupa, ti zòn joupa. Talè w pral tande yo sot Ayiti, yo vin manje pil lam yo, epi yo malfektè konsa. Se sa menm, lòt la rele m, li rele m, li di m pou m resevwa l lakay la, bon, ti joupa la, kote m ka resevwa yon moun, epi ki sot Ayiti ki tou malfektè. Dayè moun sa yo, yo nan ras malfektè. Kot Ti Nèlo? Oh, kot, oh, zanmi pa m? Sa k ap fèt? Chita, chita, chita. Mesi. E? E, kòman w ye menm? Ah, nou la, nou la, gade. E pa w gentan gwo bòy? Oh, ou wè gwosè m? Ou gentan gwo, se ou menm lòt la te di m pou m vin mete la? Wi, mwen menm menm. Monchè, se mwen k ap viv nan kay la pou kò m vre, m pa gen lòt moun avè m, se mwen k ap viv pou kont mwen nan kay la. Men tèlman, ou di, ki bò w soti an mwen? Monchè, Gonayiv mwen soti. Ah bon. Yo di moun Gonayiv yo dyab tou. Monchè, moun Gonayiv pa dyab. Men si w chache yo w ap jwenn yo. Woy! A di, si m chache m ap jwenn yo, jan m wè ou vle di m ou frajil tou? Non, m pa frajil, men si w chache w ap jwenn yo. Bon, bon, tèt chaje. Si m chache m ap jwenn. Wi, si w chache w ap jwenn. Non, mwen, sa vle di kote m soti a tou, mwen gen granmoun lakay mwen tou kote m soti a. Lè w di m si w chache m ap jwenn nan, e, m pa chache lajan, m pa chache anyen. Sa demontre w tou, m pa pè malfektè. Ki kòman w pa pè malfektè? Èske w vle pou m demontre w ke moun Gonayiv pa jwe? Ay! A di, jan w ye a ou pa jwe? Non, m pa jwe. Tèt chaje. A men kisa w ka fè menm? M ta renmen w montre m, e kòm nou di nou malfektè pou m konn kisa w ka fè, e pou m konnen menm, kisa w ka fè menm? A, m ta montre w wi, men m pa vle. Paske m poko abitye avè w nan kay la anpil. Lè fini tou, yo voye paran m voye m rete vin abite avè w nan kay la. Bon, pa yon di w pou vin jwenn mwen la, ou pase wè m pou w konn kòman la ye, e kòman bagay yo ye. Sa vle di m ta vle moutre w men m pa vle pou w al fè moun pou mwen nan lari, di se mwen se yon malfektè, di se mwen se yon lougawou, bagay sa yo. A men, jan m wè w la, ou frajil. Wi m frajil. Ay fout. Kisa w ka fè menm? Èske w vle m moutre w? Non, m ta renmen wè paske m gen kran. Moutre w? A wi. Ay, ou genlè malfektè vre wi. Atansyon, atansyon. Atansyon. Woy. Ah! Se mouton bagay. Ok. Ey! Ay, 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 ay. Mwen. Ok. Eh! A bon, ou pa jwe non. E sa m ta di w. A bon, ou se moun ki sot gwo kote wi. Gwo kote. De se moun ki sot Gonayiv, gwo kote ou sot. Hey! Ou pa nèg k ap manje m isi a non. Non, ni m p ap manje, m ap fè sekirite kay la avè m. Pa gen pwoblèm, m ap gade w kòm yon gran sekirite. Kounye a m ap mache fè dyòlè nan tout katye a di m gen moun ki ka ede m si yo moute sou mwen mal. Pi gwo di m lougawou. Non, m p ap di w lougawou, sèl malfektè m ka di w malfektè. Enben pa gen pwoblèm non. M ap tann ou wi. Vin a valè tou. Pa gen pwoblèm. Mezanmi. Enben pa gen pwoblèm non, m gon ti malfektè nan zòn nan. Enben pa gen danje. Bon ti malfektè wi. Ok, ok, ok. N ap viv nan kay la ansanm.